Ann fè ti enstalasyon sa avè m konplè. Ann ale. La a m ap demonte, ok, devan machin nan. M ap retire tout sifas devan nèt la. M fin ouvri sifas la. M dekonekte, ok. La m gentan ouvri bwat mwen an, m pral retire firewall. Sa se kab lan, bouton epi firewall. Mentnan, m gentan pase kab la devan an la. Sa se sipò devan an. Kounye a, kab sa, m pral pase kab 87 la k ap alimante firewall. M pral fouye yon twou nan sifas, nan konpatiman motè a, pou m kapab pase kab la. E la, m ap pase kab la, m ap byen ranje l. Lesansyèl se byen ranje l pou l pa parèt lèd, ok. La m koupe, m gentan pase, wè, sa se mwen k ap pase kab la, sa menm. Li pa fasil men ou kapab. Ok, epi aprè m pral rale l pa anndan. Nou pral wè kote m ap rale l pa anndan. La, li soti bò pedal klòtch la. M ap avanse, m ap avanse, m ap avanse, m ap avanse. M pral koupe l wi, wè li twò long pas pou l pa fè twòp mas. Tankou m pa renmen fè enstalasyon pou gen pil kab rete, m pral koupe l, fè l byen nòmal. Sa se devan fario m pral enstale nan sipò e siperyè machin nan. Ok, sa se kouvèti la, m retire l epi m mete fario. La m ap vise l. Nan fario gen L, gen R. R se dwat, L se goch. Pou fè pi rapid lè w ap travay. Ok, la m gentan konekte, sa se yon sensò avans ki di machin nan lè l pre obstak, m konekte li ankò, m konekte fa m yo. Epi mentnan, m ap monte. M gentan monte devan. Trè rapid. M travay trè rapid. Chèf yo kontan lè m ap travay konsa. La, m ap mete sipò yo. Ok, m ap mete sipò yo. Sa yo rele brotch. Ok, m ap mete sipò yo. M gentan monte devan machin nan, nòmal, fwontal la. Kounye a, m ap tache anba yo. M ap mete sipò ki anba yo. Ok, m kouche la, sou yon ti kabann. Ok, m ap mete sipò yo. Kounye a m fin mete clamp sa yo. Ok, m fin mete clamp sou mwen. Kounye a m pral vise boulon. Li gen sa pote 2 boulon anba. Machin sa pa difisil menm. Trè rapid ou travay paske li pa pot twòp boulon. Gen machin ki pot 6, jiska 6, 7, 8 boulon anba. Ann ale. N ap avanse. Kounye a la, m fini. Kounye a m ap mete e bordure yo. Ok. Bordure yo. Ou dwe travay ak yon pwosesis. Kounye a la, ok, m pral mete bouton entèriptè m nan. M retire sa la, men entèriptè m nan, m pral mete l. Wè, la m gentan mete l. Ann ale. La m ap eseye pou m wè èske li pa ret kole. Sa se kab la ki gen relè a. Ok. Sa se 87 akseswa ki pral alimante deyò. Jan m toujou eksplike nou, depi nou wè yon sikwi, e sa nou wè ki pote fyouz la, se 12 volt. Pou relè a, li se pwen 30. Sa a, se li k pral nan entèriptè k ap ouvri fèmen m te montre nou talè a. Se li menm ki pral alimante 87 la. 87 la, se alimantasyon akseswa. Nou wè yo? Ok. Sa, li menm, se mas. Ok? Nou gen mas, nou gen alimantasyon 87, nou gen pwen entèriptè, nou gen 12 vòl batri nou an. Epi, sikwi fa lan, li fini. Ok? Osi senp. Nou pral konekte ansanm. La a, m pran 12 vòl mwen an, ok, nan bwat fyouz la, nan kab sa ki alimante fyouz la. M pran 12 vòl mwen. Ok, kounye a m pral konekte 87 la. La, m gen 87 mwen an konekte. Kounye a la, m pral konekte mas mwen an. M pral konekte mas mwen an. La, nou wè l? M pral konekte l la. Men mas la. Kounye a la, m sèlman rete alimantasyon senyal. Alimantasyon senyal, pou nou retire l, li osi senp. Mwen m gentan idantifye kab la, w ap jis bezwen yon lanp a prèv pou chèche senyal ki lòske w ap limen limyè pozisyon an. Ok? Mwen, m gentan jwenn kab pa m nan. M pral sèlman konekte l. Si toutfwa yon moun ou pa konnen l, kòman pou chèche l, w a poze kesyon anba videyo a. konekte l la. Ou ranje l byen, ou wè. Ranje ramal ou byen ranje. Byen ranje. Epi, mete tout bagay ok. Kounye a m pral moute. Eseye ou limen, wè la, vin la, ok. Premye an moute, limyè pozisyon. Wè l. Li limen la. Wè l limen la. Kounye la, ou vin gade la. Dabitid nan machin sa, entèriptè a toujou limen. Ok. Wè. Ou gade la, men li. Kounye la, ou peze sa. La, li etenn, wè. Kounye la, ou desann anba pou al gade èske limyè w la limen. Sa se eseye w ap eseye. Ann al gade pou n wè si limyè a limen. Abòne, pataje si w pa konprann, poze kesyon. Randevou nan yon lòt videyo.